Mezanmi, bagay yo anpil. Gen anpil pwoblèm Ayiti. Bandi yo vle fini ansanm avèk peyi a. A vle di, koze mande chèz. Jodi a, nou pot ti nouvèl la pou ou. Pa bliye, voye videyo sa bay yon fanmi w, yon zanmi w, si w vle pou fanmi w kapab toujou enfòme e byen enfòme. Prezidan Biden fin anonse pwogram imanitè a, biwo imigrasyon chaje kou legba tout kote andedan peyi Dayiti. Dosye sa a, ebyen frè e sè byeneme ki lage anpil moun nan pete kouri nan peyi Dayiti, komisè Muscadin bay solisyon an. E frè e sè byeneme, solisyon sa a, m pa kache di w, pa gen yon lòt non k ap ka kanpe devan l, nou pral rakonte w li nan bon ti mamit. Komisè Muscadin, ankò yon lòt fwa, chapo ba pou ou. Frè e sè byeneme, genyen pwofèt Berger. Ou raple w ti tonton sa a ki konn ap fè moun bwè dlo pye l sou pretèks se mirak l ap fè? Ebyen, lapolis depoze lapat sou misye pandan l ap soti andedan Vilaj de Dye nan baz Izo. E selon enfòmasyon lapolis pibliye se ke misye enplike nan divès ka kidnapin. Nan Gonayiv, lapolis frape fò, 4 bandi tonbe e 4 lòt pran kòd nan baz gang Bwa Kale. Lè m di w sa, vè minwi konsa, lapolis debake, yo kale bwa mesye yo, yo mete bagay pou yo. Chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Politisyen, se pa yon pwoteksyon, men pito se yon vokasyon. Zafè pou yon nèg panse l ap mache touye moun jan l vle, simen zam fè trafik dwòg, vann ògàn moun pasi pala, epi rale dra politik kouvri l sou pretèks, o wi se pèsekite yo ap pèsekite l, fòk chantaj sa a fini nan peyi Dayiti. Pa tann, non, mwen di w pa tann se blan ki pou ap sanksyone. Ankò yon lòt fwa, nou kapab pwouve kiyès nou ye. Nou kapab montre nou se moun e nou se granmoun tèt nou, nou pa nan achte figi pyès moun. Frè e sè byeneme, se sa k fè pa bò isit, nou menm, nou pa manje nan bòl pyès moun. Nou pa viv sou thank you alevwa pou èd. Zafè nèg k ap simen zam, kit ou te gwo zouzoun, kit ou se ti zouzoun nan defann peyi Dayiti, nou p ap mache tèt bese, n ap gade w nan je pou nou di w sa ke n ap di w la. Se sa k fè jounen jodi a, frè e sè byeneme, nou pral ba w 14 videyo, achiv, ou pral tande temwanyaj divès chèf de gang sou politisyen ak òm dafè ki t ap finanse yo, ou mèt kòmanse rale chèz ou, ou pral jwenn detay. Lè w di komisè Muscadin, ou di komisè ki pa nan griyen dan ansanm avèk gang. Lè w di Muscadin, ebyen m pa kache di w, bandi tranble. Lè w di Muscadin, monchè gang yo reflechi 7 fwa 77 fwa avan yo pran wout Miragwàn, pèp ayisyen. Ebyen fòk mwen di w, se bagay ki bèl lè w se otorite ou aji tankou lidè. Lè konsa, menm lanati bat bravo, lanati pwoteje w paske l wè w ap fè yon travay ki enkonparab. Frè e sè byeneme, depi lè prezidan Biden fin anonse pwogram imanitè a, chak jou ayisyen ap debake pa pil e pa pakèt nan biwo imigrasyon, nan Nip, nan Miragwàn e nan tout peyi a, akoz anpil moun debake, ebyen sa pral pouse komisè Muscadin solisite otorite konsène yo, ebyen seleksyone moun k ap vin mande paspò yo pa gwoup, pa sèks, pa lèt nan alfabè a pou kapab reponn ansanm avèk bezwen moun yo e evite bouskilad. Ebyen frè e sè byeneme, sitwayen k ap konpli, sitiyasyon sa k ap konplike chak jou pou moun ki vle benefisye pwogram Biden nan, nan Nip, bagay yo konplètman dejenere. Ebyen, moun debake sot tout kote. Depi ou gen fanmi ou aletranje, ebyen, si fanmi an rele w, si ou rele fanmi an, premye kesyon l ap poze w, èske ou gen paspò? Donk nan sans sa a, ou sipoze mete w prè. Ebyen nan sousi pou mete lòd nan dosye sa a, komisè Muscadin vini ansanm avèk metòd sa a. Soti lendi pou rive vandredi, chak jou ap genyen 3 liy moun. Yon liy pou fanm ansanm avèk tifi, yon liy pou gason, yon liy pou fanm ansent, granmoun ansanm avèk moun ki andikape.